Pandan w enstale w pou gade yon ti tan nan tan w, pa ale san w pa abòne ak platfòm nan. Like, kòmante, pataje pou plis moun ka wè l. Ba w yon ti tan nan tan m, se tout sa m ka fè pou m ede w konkretize rèv ou. Ou menm tou, fè menm jan, ban m yon ti tan nan tan w. Plus 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Pou ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk nou, ou menm ki ta renmen ba nou sponsor pou ribrik sa, ou menm ki ta renmen ban nou fè pwomosyon pou biznis ou oubyen pou pwodwi w, se ekri nou oubyen rele nou, epi w ap jwenn nou, n ap reponn nou pou n planifye. E ribrik lan se yon ti tan nan tan w, nou di w mèsi paske ou deja enstale devan ekran w pou w ban nou ti tan pa w la, menm jan nou menm n ap fè l. E pou n pataje l avè w, se sûr ke n ap mete l ansanm, l ap ban nou yon pakèt bagay e l ap itil sosyete a tou. Nou rantre lakay ou nan lè sa a, n ap di w abòne, pataje, like, ou menm ki poko fè pati fanmi sa a. E voye fanmi w, zanmi w al dekouvri bèl ribrik sa a ki se yon ti tan nan tan w. Yon ti tan nan tan w, se yon ribrik de motivasyon. 100% motivasyon, nou menm nou pa fè zen. Se pa nan yon ti tan nan tan w ou pral konnen Entèl pou semèn nan li te joure entèl, entèl te vòlè afè entèl, entèl te pran fanm oubyen nèg entèl. Se pa nan yon ti tan nan tan w. Se Socrate zanmi w, fanmi w, atis ou. Jodi an, nou pote yon gwo potorik gason pou ou, yon gwo pèsonaj ki fè anpil, anpil, anpil bagay nan biznis lan, spesyalman nan HMI la. E jodi an, kay Socrate ankò nan yon ti tan nan tan w, nou genyen Motion City. M di Motion City, gen moun ki pral di w kòman fè se yon konpayi. Ebyen jodi a nou gen Jonas avèk nou ki pral pataje eksperyans li, ki pral pale nou kòman sa te ye pou li lè l t ap kòmanse, e jodi an kòman sa ye pou li aprè tout difikilte li kwaze nan lavi. Se responsab Motion City, ou menm kòmante, di kisa w panse, epi di ki travay mesye sa ou renmen, ann ale di nan kòmantè. Bonswa Jonas, kòman w ye? Bonsoir Socrate, se yon plezi pou mwen nan yon ti tan nan tan w jodi an, sa fè m m kontan anpil. E mwen menm m plis kontan paske lè m di w Motion City m ta renmen w vin pataje eksperyans ou nan yon ti tan nan tan w. Ou te di mon frè, pa gen pwoblèm, sa fè m plezi. Kòman sante a ye, kòman aktivite yo ye? Bon, nou la n ap fè rezistans, n ap fè rezistans, so lè nou jwenn nou pran, lè nou pa jwenn nou manje sa n te genyen. E Motion City m panse jodi an la kamera a sou ou, mikwo sou ou, di moun yo kiyès ki Jonas lan? Bon, ban m retire chapo m, omwen moun yo ap wè m pi byen. Bon, m fon ti mete Motion City. Ok. Non pa m se Jean Guillaume Jonas e mwen se yon Ayisyen ki renmen sinema anpil, ki fè anpil, anpil eksperyans, anpil gwo eksperyans, anpil bèl eksperyans, anpil move eksperyans tou. Jodi a pou mwen se yon plezi pou m pataje anpil eksperyans ke mwen fè ansanm avèk tout moun k ap gade. M panse sa yon gwo leson, yon gwo gwo, bon m mèt di se yon liv, pa menm yon leson non. Ok. Se yon liv eksperyans sa m pral pataje ansanm avèk nou jodi an sou plato a. Sa fè m plezi, sa fè m plezi. M redi w sa ankò Jonas, ou lakay ou menn, m kontan. Kòman fanmi yo ye? Mèsi, tout moun anfòm, tout moun anfòm. E sou ki dènye pwojè Jonas ap travay la, jis avan ke nou antre nan papa koze a? Bon, m gen yon pwojè m ap travay pou Don G ki rele Timoun yo. Ok. Paske se yon mizik ke m renmen anpil pou m byen di w. M tèlman renmen mizik lan, se mwen menm ki ofri zanmi an videyo an. Se byen. Men m felisite w pou youn nan videyo w reyalize m renmen anpil, ki se yon videyo pou Trouble Boy. Ok. Èske w pa ayisyen? Kòmsi m renmen jan konsèp lan ye an, se sot la, travèse nan sa yo. Konsèp lan se a felisite brother. M pa konnen, m prèske gade tout travay w, men sa a, se youn nan pwojè pou mwen ki frape fò fò. M felisite w pou sa. E kote w soti jodi an, ou rive avèk Motion City? Bon, e kòmansman an di anpil, anpil, anpil. E lè m te kite lekòl, m te gon angouman pou sinema. Ok. Ok? Lè m chita dèyè televizyon, m te toujou ap gad des artistes, m di kèt, m ta renmen, e mwen k ap fè videyo pou moun sa, m ta renmen sa. Epi yon bon jou, m leve, m ale enskri nan yon lekòl ki rele JVC Universe Production, ki te nan Dèlma 40 A. Ok. Ok, yo te pran m a kè, e lè m te rive, e m te jwenn K-Mike ki se animatè a, se H2000, m te jwenn e Francky, m te jwenn Williamson. Yo te pran m a kè because yo te wè mwen, m te vrèman enterese de sa. Ok. Epi m te swiv seminè lan, tout bagay te pase byen. Epi jounen jodi a m vin moun mwen ye a. But lè m soti nan seminè lan, m pa t gen kamera, m pa t gen anyen. Tankou lè yo ba nou devwa, se avèk gwo galon m ap met sou epòl mwen. Avèk gwo galon m ap met sou epòl mwen pou m fè pratik. Byen ke m pa wè anyen. Men, sa m ta sipoze wè al nan may mwen. Ok, ok. Ok? Epi, lè m al remèt devwa, lè yo resi ban m kamera, yo wè se yon lòt bagay. E kòmsi m te plen kamera, m te just al fè pratik. Waw. Epi, aprè lekòl la, m fin gen sètifika m nòmal, m vin fè eksperyans avèk Reginald Georges. M fè 2 zan ap travay avèk Reginald Georges. M fè 3 mwa, se te staj, men depi sou premye mwa, yo tou mete m anplwaye paske m te tèlman renmen l. Lè travay ap fini a 4, 5 è, mwen menm 7, 8 è, e lè sa m ap kite biwo a. Paske m pa t gen yon konpitè lakay mwen pou m t al fè yon montaj, m te tèlman adikte, m di a, ban m ret fè lè ansanm avè w Reji. Lè w ap monte mwen, w a tou ban m woulib, w a lage m lakay mwen. Men kòmansman an, se pa jis al travay kay Reginald Georges kòmsi ki vin pote siksè a jodi a. Lè m t al travay kay Reginald Georges, m pa ka di vrèman se travay, men se te de preferans aprann. Paske ou konnen alepòk Reginald Georges, lè w di Reginald Georges, ou di Jiska mentnan. Ou di yon gwo fòs. Chapo ba pou Reginald. Chapo ba pou Reginald Georges. E si m travay sou pwojè Trouble Boy lan tou se gras avèk Reginald Georges. E nenpòt moun, menm gen fransè ki konn antre Ayiti, vin fè film, Reginald Georges pa rele lòt moun ke mwen menm. E nenpòt sa li menm tou, li kòmsi pa ta gen tan, li konfye m ni. Li konfye m ni, m fè l pou li. Men, e ou konnen, dèfwa lè w ap travay ansanm avèk moun, sa ou menm ou ta sipoze antre pou jere tèt ou an, ou vin pa kapab, byen ke m t ap travay ansanm avèk Reginald Georges, mwayen ke m te jwenn nan, li pa t sifi pou m te peye kay mwen. Men gen anpil moun ki konnen, depi w ap travay kay Reginald Georges. Wi, se kèlke choz. Ah, w ap byen pase. Nòmal. Menm jan yon pakèt moun k ap travay labank Ayiti. Egzakteman. Moun nan toujou wè bèl chemiz, bèl pantalon, men li pa konnen. Li pa konnen. Men pou m te antre kay Reginald Georges, m te pase yon pakou ki te. Vrèman difisil. Ah, sa pi mal ke difisil. Etid primè mwen, m fè sa, m fè tout etid primè mwen a pye nèt. Lè m di w a pye, m lekòl, lekòl Chapelle de Desprez, Kafou Fèy. M abite Dèlma, Dèlma 62. Chak jou pou m sot Dèlma 62 a pye, epi pou m file pa anndan Dèlma 60. Jis anlè a. Boudon bòdè, e pa de wout. Ok. Pou m al lekòl. M konn leve, m konn tèlman motive pou m al lekòl la tou, paske se tout sa m ap fè, m gon enèji ladan. Nan ki mwa w fèt? Oktòb, m fèt 8 oktòb 1990. Se fè a felisite. Yeah, mèsi. So, m konn kite tout wout sa yo, epi lè m rive nan lekòl la, se gwo mayo m konn met anba inifòm nan pou l pa sal. But, m konn nan twazyèm mwa lekòl la, inifòm pa m nan fini. Paske m swe ladan twòp. Lè m deplase, tande byen sa m ap di a, lè m deplase lakay mwen a 5 è di maten, tout moun ap dòmi. M pa gen tan manje. E si m pa pran machin, m fè tout wout sa a pye, se paske m pa gen mwayen pou m fè l. Se lè m rive lekòl la, lè lekòl la pral relache, yo bay yon pla cho e lè sa m manje. Epi pou m repran wout la ankò a pye, de Kafoufèy, pou m remonte Dèlma ankò. Oubyen kanpe dèyè yon kamyonèt. Lè sa ou te avèk manman w, papa w? Monchè, m pa t, malchans mwen, m pa t gentan konn manman m. M fèt 90, manman m mouri 96, m pa t gentan konnen manman m. Wi, wi, ou pa t gen dwa viv vrèman. Men si manman m te pase nan yon ti tan nan tan w, m t ap konn manman m. Ok. M t ap konn manman m. Se byen, se byen. M t ap konn manman m. Se sa k fè lè w envite m nan show a, se yon plezi pou mwen. Ou wè m se moun ki dèyè kamera, ki toujou ap di moun, fè tèl bagay, fè tèl bagay, m pa timid dèyè kamera. Men, m timid devan kamera. Men lè w di m sa, m santi se yon motivasyon mwen paske jodi an la, si m ta mouri, pitit mwen ap konnen m. San n pa dekoupe koze w, n ap tounen nan istwa wi. Majorite reyalizatè toujou pè devan kamera. Èske w ka di m? Paske m envite Nazwèl ki se yon aktè reyalizatè, lè m envite l, li di monchè, pi gwo pwoblèm mwen se pase devan kamera. Sa k pase? Pou ki rezon? Se paske nou pase plis tan dèyè kamera. Nou vin pè devan. Nou vin pè devan. Kounye a, èske mwen menm nou ban m anvi pou m ret devan kamera? Non, ou menm ou te gentan abitye a devan. Lè w vin dèyè a, sa vin pa deranje w. Ok, e konbyen tan ou fè ap soti Dèlma 62 avèk Kafou Fèy chak jou pou al lekòl? De elemantè a, e ban mwen, de preparatwa a, ban mwen, sizyèm ane wi. M fè tout tan sa nèt wi. E jodi an, èske ou gen youn nan kondisip ou ki te lekòl avè w, ki konkretize yon bagay menm jan avè w? M pa wè l non. M pa wè l. Bon, te pa sa sèlman. Lè m sot lekòl la, m rive 4, 5 è lakay mwen a pye a, tou swe tou bouke. Kounye a m vin jwenn yon zanmi, lè l vin ap konn istwa, sa m ap viv, yon vwazin mwen, e li di m, ebyen m ka pwopoze w yon telefòn. pou fè apèl pou mwen. M ap lwe w telefòn nan, epi w ap fè apèl, w ap achte kat, w ap met sou li, w ap fè apèl, w ap pot kòb ban mwen epi benefis la pou ou. Kounye a chak moun. Wi, ansyen telefòn fiks. Ayitel yo, paske potko gen. Kounye a la, e m nan lari a, lè m sot lekòl, epi bwat telefòn mwen nan men m. Pandan m sou wout la, m ap fè apèl. M ap fè apèl. Epi pou m pote. Osito ke, osito ke lekòl la lage, ou tou gen misyon sa. Wi, m tou gen misyon sa. Sou tout wout la, m ap fè apèl. M ap fè apèl. Kounye a la, vin pran machin nan vin pa yon big deal mwen because m gentan abitye avèk mache a. Wi, e ou tou fè pakou a ki menm sèvi biznis. Wi, m tou fè l sèvi biznis. So, e konsa, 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 m peye telefòn nan, m vin tèlman peye telefòn nan, m vin fè kòb m achte telefòn pa m kounye a. M vin achte telefòn pa m. Ou vin achte yon bwat fiks tou? Wi, m vin achte yon bwat fiks tou. Kounye a, lè m al lekòl, tout nan lekòl la m tou vin biznis, tout pwofesè yo se nan men m yo pa fè. Nan menm yo pa apèl. Se enteresan. Se enteresan menm jan gen moun konnen k ap fè taksi moto, aprè ki vin sanble kòb ki vin ak. Kidonk, ou te tèlman vin abitye avèk biznis lan, ou te di wòw ou poko ka lage biznis sa. E aprè lè w fin kite lekòl lan, kòman sa te? E lè m fin kite lekòl lan, e m vin ale nan Polyvalent de Villers pou setyèm. Lè m nan Polyvalent de Villers. Men li vin pi prè w kounye a? Egzakteman. Li vin pi prè m paske m abite Dèlma 62, li menm li Dèlma 40. Bon, sa pa anyen pou w. Ya, li vin pi prè m. E anplis ou konnen, m te vin tèlman abitye a mache a tou. M te vin pa Wi, sa vin pa anyen. Kounye a, m te, jan m di w lan, m te toujou renmen sinema, m te vin ap try pou m achte yon kamera paske m te di m p ap vrèman ret nan telefòn nan, men m ap achte yon kamera pou m fè foto. Pandan w nan setyèm. Sa vle di la ou kòmanse ap fè may ou travay pou e kòmsi tou fè tranzisyon. Egzakteman. Depi pandan m nan setyèm, I'm sorry, depi pandan m nan setyèm, m tou vin sipèsta lekòl la e mwen k ap fè tout foto, ou konnen. Moun yo renmen foto. Kounye a bwat angajman, bwat lan pa enteresan. Wi, oh, m gentan achte kamera, kounye a se e tele, se e foto m ap fè pou moun. M sèl sipèsta. Kounye a lè moun ap fè gradyasyon, se mwen. Alepòk se te kamera a film. Wi, a film. Kounye a la, men sa k te vin genyen, depi m fè yon foto m anvi gade l. Men e te a film, m pa t kapab. Si pou w wè grenn foto w fè a, fò w al bay devlope li pou w pèdi tout rès. Tout rès la. Tout rès la. So, sa te rive m te gen kè cho. Depi m fè 3 pòz foto pou yon moun, m al devlope l, m pèdi rès film nan. Yeah. So, m vin ap avanse, m vin ap avanse. Depi yon moun fè yon bèl bagay, m ale, m fè foto l. Epi, m konn just fè foto a, epi m al devlope l, m pote l ba moun nan. Ou just pèdi film nan pa nwi. Wi, m pote l ba moun nan. Kounye a konsa, moun vin di moun, moun vin di moun, men ki mwen ki konn fè foto. Li fè bèl foto, li vin ap montre. Epi konsa, m vin ap pran nivo, m vin ap pran nivo. M vin jwenn yon gwoup komedyen Dèlma 65, m vin al abite Dèlma 65. Pou m byen di w, anvan m al abite Dèlma 65 lan, pandan m avèk telefòn nan, avèk, ou konnen kounye a m vin sipèsta, m gen 2 biznis. M gen kamera, m ap fè foto plis telefòn. Pa gen poz. Yeah. Men m se yon jèn gason ki leve legliz paske papa m se pastè. Papa m se te pastè, pou byen di. Epi, m te toujou al nan sèvis, men yo te toujou limite m. Yo di m, e nan laj ou, ou konnen, kay paran. Yo di nan laj ou, fòk ou antre a 8 è. Epi m te gen yon ti mennaj nan yon gwoup de priyè. Lè sa ki laj ou te ka gen konsa monchè? M te gentan nan 18 wi. Yo ban m 8 è pou m antre. Epi m te gen yon ti mennaj. M toujou ale nan sèvis la chak apremidi. Nèg fotograf, nèg gen biznis. N ap fè foto, nou gen telefòn epi nou gen ti mennaj. Men gen ti mennaj, ba fè ti bo, depi w fè yon ti bo bon wi. Wi, prèv damou. Ou konprann? So, epi, yon bon lè, papa m vin kite kay la, paske li te toujou nan diskisyon ak frè m yo ak sè m yo. Epi, li vin kite kay la, se frè m yo ak sè m yo ki vin ap bay. Yo te konn bat mwen anpil. Yo voye m nan dlo, yo ban m yon kantite tan pou m vini. E m pa pase jwe, m te sèl timoun ki pa t konn jwe menm. Menm, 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 menm. Si w bezwen papa m bat mwen, papa m pa t konn bat mwen non, pou w byen di. Men si w bezwen papa m fè bat mwen, di w te wè m t ap jwe tèl kote. Papa m pa bezwen prèv ke m t ap jwe tèl kote pou l fè bat mwen. M pran anpil baton, gason m. Anpil. Anpil. M pran anpil baton. Ah, gason m. Si e baton k t ap, ki kòmsi te ka korije moun vre, m t ap twò bon moun. E jodi an, kote frè sa yo, sè sa yo ki te konn bat ou konsa? Ah, yo la, y ap fè makak. Kote yo, kote yo? Yo la wi, so, ou konnen. Gen ki Ayiti. Pi fò Ayiti. Pi fò Ayiti. E m gen yon gran sè ki te konn bat mwen tou. Men chak konn bat mwen, fò m ka di sa jodi a la, li pral gade emisyon an la. Chak konn bat mwen, m goumen avè l paske m fèt aprè l. M pa t janm ba l twòp, twòp dwa sou mwen. Oke, li bat mwen pandan papa m la, men kon papa m pa la, m ap goumen avè l. Nou batay. Wi, li Kanada la kounye a. So, An gwo se sa. Epi pandan on jou pandan m al nan sèvis legliz lan konsa, E te gon lapli ki t ap tonbe, epi m tou ret pase ti tan, m fè 9, 10 è avèk ti mennaj la. Epi lè m al lakay mwen, m jwenn tout rad mwen deyò nan lapli a. Yo di m yo mete m deyò. E sè w a frè w? Wi, m di men se legliz m sòti. E se pa ti mennaj la non ki pral fè m antre a 10 è a. Se lapli a. M pa t vle mouye. Istwa yo anpil wi. Ban m fè yon ti retounen tou piti. Lè m di w m ap fè mwayen 2 a, m potko gen telefòn, m potko gen anyen. M te gen yon soulye mèt la, papa m t achte pou mwen. E li te di m se dènye soulye li t achte pou mwen. Zòtèy mwen konn deyò ladan l. Lapli konn ap tonbe. Ou konn wè lè zòtèy ou deyò, ou pran katon, epi ou bare soulye a. Epi kounye a lè lapli bare w, katon an pran dlo. Pye m deyò, m konn ap mache, tout pye m atè wi, nòmalman wi, pye m ap glise, epi e te yon soulye fi l te ye tou. Papa m te achte l soulye gwo talon yo pou l te ka dire. Ok. Yeah. Epi. Plis l ap itilize, l ap desann, l ap desann. Wi, l ap desann. Talon an vin desann, talon an vin. Li vin tounen yon tenis konsa menm. So, kounya la, e jounen jodi a m met modèl tenis m vle. Ok. Modèl tenis m vle a. M sot tande anba wouj, anba ble, anba vè. M met modèl tenis m vle. Se paske tou, m te gen yon objektif. M te pridan, m pa t janm atake moun, m pa t janm fè move bagay. M te pozitif anpil. M te di yon jou m ap met nenpòt modèl tenis k ap sòti a m ap genyen l. E kounya lè Aprè lè w rantre a 10 è, epi yo mete m deyò nan lapli a. Ya, yo mete m deyò lakay mwen, epi m pran ti pake rad mwen, m gon zanmi k rele Jimmy, m pap janm bliye misye, misye rele Jimmy Dodier, anpil respè pou ou zanmi m. Anpil respè pou ou, anpil lanmou pou ou. E m te fè yon ti gwoup evanjelik, epi Jimmy te nan gwoup lan, Jimmy te abite tou pre lakay mwen. Lè Jimmy, paske Jimmy te ret menm kote ansanm avè m pandan lapli a, nou te sot nan sèvis ansanm. Misye di, men kòm yo mete w deyò, manman m p ap ban m pwoblèm, ann al fè de twa jou lakay mwen. Byen ke nan kay la, anndan chanm kay la te gen 9 moun, mwen menm ki pral fè 10 moun. Jimmy te desann kabann li, li te ban m dòmi. M dòmi pandan nenpòt 6, 7 mwa pou m fè pwogrè a, a kamera m avèk telefòn mwen an. So kounya, sorry sa m pral di a, kounya nivo m ye, Jimmy pa ladann, men m santi m pa depase Jimmy, paske se Jimmy ki te retire m anba lapli a, ki te resevwa m, m te fè tout tan sa lakay li. Mph Istwa yo anpil, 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 anpil. E aprè w fin pase 6, 7 mwa kay Jimmy, se la ou vin al nan seminè lan? M vin, non, m te gentan ale nan seminè lan. Ok. Bon, byen okontrè m te envite Jimmy nan seminè lan, tout bagay. Ok. Men nivo mwen menm m vin pran, Jimmy pa pran l. Nivo m vin. Men Jimmy se toujou reyalizatè? E, ah, m kwè, m pa kwè non. M kwè l abandone. M kwè nan tout, nan tout, si te gen 50 moun e sèl mwen menm ki rete. Ok, ok. E si te gen 6 pwofesè, m pi fò ke tout kounye a. E pa pou kòmsi pou vante tèt mwen non, se si ke sèl pa janm di l sa li paske l pa gen bouch, men m fò ke tout. E tout ban m respè ki, yo konnen m fò ke yo. Because ou konnen m vin vwayaje, gen lòt bagay m vin swiv ke yo menm yo pa t swiv. Ou konnen Ayiti, nenpòt sa w etidye ou limite ladan l. Lè w rive nan yon lòt peyi, ou oblije al reaprann li ankò. Jounen jodi a, se avèk telefòn sa, avèk ti kamera sa m t achte a, m vin ap sere ti kòb, sere ti kòb, m konn rive yon kote, pandan m gen telefòn nan, m gen kamera, m konn wè bòs mason ap travay, m mande djòb, m fè jounen mason 50 dola. Pandan kamera la, pandan telefòn nan la. Wi. Bon, m konn ap travay tankou gen, ou konnen nan laj sa yo, lè w gon ti mennaj, ou konn ap fè zuzu bagay, ou pè, ou pa vle wè l, l ap travay, m pa t janm konsa. Yo konn ap koule beton lakay mennaj la m ale. Jounen 50 dola, men yon bòl manje asire. Yeah, avèk anpil lanmou, avèk anpil objektif pou m te vin Motion City jodi an. So, lè m vin travay ansanm avèk Reginald, m vin kòmanse ap pran plis bèt tou, ou konprann? Epi, m kòmanse ap rankontre kèk atis. Chans mwen, Reginald vin renmen m anpil tou. Li vin kòmsi ap jere m plis pou m vin pa kite kounya. Ok. Ya. Men a tout sa, m te vin kite, m te di bon, e m bezwen plis ke sa m ap jwenn jodi an, fò m kite Reg. Epi san pwoblèm, m te vin kite, m te vin fè Vision Entertainment avèk Ramsès. Ramsès Sequoia. Ramsès se foto, misye fotograf. Wi, li reyalizatè, li gen Sequoia Studio, se li menm ki fè show. Wi, mwen plis konnen l sou yon liv li te soti ki se Piman Bouk. Yon pwojè li te soti ki se Piman Bouk. Non, ou kwè Ramsès sa. Èske se Ramsès? Non, gen dwa se pa Ramsès sa. Ok, misye te travay nan Graph City. E anplis, misye fè ok, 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 emisyon SPK. Ok, yeah, m konnen. Vwala. Ok, ok. Lè m rankontre ansanm avèk Ramsès, Ramsès te gen yon iPhone 3. Nou kòmanse fè videyo avè l. Premye videyo m fè, se Kalanbè ble, kalanbè ble. Se kalanbè 21 ble. Wi. Se Sispens Rabòday. Wi, Sispens Rabòday, a Didolphe. So, lè m fè videyo sa, nou sòti l a yon iPhone 3. Lè m fè videyo sa, pou m te fè montaj la, se yon zanmi ki te prete Ramsès yon laptop. Yè m ap gade videyo sa. Vwala. Ki te prete Ramsès yon laptop, nou fè montaj la, nou pèdi nwit, nou fokis pou nou fè l. Apre sa, touswit apre Sispens lan, nou te fè Magic Flow. Magic Flow, baby, depi w pran nan sida. Nèg yo te ba nou 1000 dola ayisyen. Ok. Yeah. Jiska prezan, mesye nou poko fin peye tou non. M di nou sa. Pou konbyen kòb videyo a te fèt? 1200. Nèg yo ba nou 1000 dola. Yo ba nou. Mesye, mizik nou ap fè hit, sipèsta nou ye, vin peye videyo a. Vin peye. So, pandan nou pral fè videyo a, n ap mache chache kote, gon otèl sou, m bliye non kote sa. On otèl nou pral fè on videyo, nou pral mande pou nou fè on tek videyo. Epi, gon atis ki te rele Graffiti konsa. Graffiti, gwo bout rap. Te, wi. Bèl rap, m konn Graffiti. Epi, ya. Pandan nou kanpe nan lari a, n ap fè videyo a, on telefòn ap pase, lè yo te rele yo Yokana, oubyen on TV mobil, on bagay konsa l te rele. N ap pase mizik la sou TV mobil la, n mete l pre atis la. Li te gen televizyon? Wi. Paske pa gen mwayen pou nou pase mizik la fò. Epi Graffiti vin ap pase sou on machin wouj. On machin ki t ap mennen anpil alepòk, wi. M bliye non machin sa. Kèk bout Amingo yo? Non, e pa menm Amingo. On lòt. Jiskaprezan li toujou bay, wi. E non l m bliye. Sou, yow. Ann kontinye. Wi. Misye ap pase sou machin nan, ki mizik l ap tande nan machin nan? Mizik n ap fè videyo a. Ok. Misye di, oh, jan m renmen mizik sa. Jan m renmen l, m ka ba nou machin nan si nou vle. Misye vin ba nou l, li vin ba nou machin nan. M di w, gwo, gwo machin wi, ou ka gad videyo a, w ap wè ki machin. Epi, lè misye ba nou l, nou kanpe. Kounye a e postè k ap fèt. Kounye a misye se nan pisin li ta pral a fanmi l, nan otèl nou t anvi fè videyo a. Misye di e la m prale. Enben, m ap tou mande pou nou. Misye parèt etanke atis, yo tou ba nou otèl la pou n fè videyo a. Sa vle di tout rèv, tout sa nou te swete genyen nan videyo a, nou vin genyen l. Men m gen enpresyon si misye te gen yon kamera tou, li t ap ba nou l. Li t ap ban nou l. Li t ap ba nou l. Kounye a se videyo, se de videyo sa k vin, ou konnen mizik sa yo te tèlman hit, yo vin ap mache, epi sa k vin fè moun kòmanse konnen nou, kòmanse konnen nou, kòmanse ap fè gwo videyo, m vin jwenn yon gwoup ki rele Blokaj. Blokaj te manke chanpyon nan yon konkou chante Nwèl nan Telemax. M kwè yo te senkyèm. Kounye a m vin, mwen menm avèk Ramsès, nou di ke nou manadjè Blokaj. Epi nan Blokaj, fè videyo, fè videyo pou Blokaj, tout lòt moun kòmanse wè nou. Nou kòmanse, nou te jwenn avèk yon zanmi ki rele Gololo, ki te achte yon kamera pou nou. Misye achte yon laptop pou nou. Mwen m te konn al prete limyè nan men Reginald Georges. Prete, paske Reginald Georges te renmen m anpil. Tout sa m ap fè, li te toujou vle sipòte m, menm si m pa t ap travay avè l. E sa m ap di la, jodi a la, anpil moun ap tande l. Mwen se sèl moun ki t ap travay avèk Reginald, ki ret close avè l konsa. Reginald renmen m anpil. Malgre w gen pwodiksyon pa w. Wi. Reginald renmen m anpil, mwen renmen Reginald anpil. Ok. Tout lòt moun yo toujou nan diskisyon, toujou bay. So men mwen menm nou still ret frè. Epi nou vin fè pwogrè, nou te vizyon, apre sa nou vin wè te gen pwovizyon, te gen yon pakèt vizyon. Epi Ramsès te vin ap chache non pou m byen di w, non Motion City a se Ramsès ki vin avè l. Epi, e n ap chache non, n ap chache non. Misye pwopoze m plizyè. Men nan tout, m wè se Motion City paske motion nan vle di animasyon. City a vle di site. Ok, se la cité de l'animation. Exactement. Epi, m di, waw, Motion City a bèl wi. An nou kenbe l pito. Epi, nou kenbe Motion City a, men malerezman, ta pral vin gon divizyon ant ou menm a Ramsès. Mwen menm a Ramsès, kiyès ki pral mete l? Se Gwo Lolo ki te achte kamera pou nou an. Ok. Paske l achte kamera, l achte laptop, e li te vin ban m kote m dòmi. Li te di m mèt kite kay, m pa nan lwe kay, mèt tou vin rete nan estidyo a, li ban nou yon ti espas pou n fè estidyo. Epi misye vin mande 60 pousan pou li, 40 pousan pou mwen avèk Ramsès, a vle di 20 20. Men kounye a li te nan 20 an ke nou ta pral achte bagay pou nou fè dekò, deplasman, tout bagay. Sa vle di, wi, vin ret zewo. Vin ret pa ret kòb ankò. Imajine w, nou chache kontra, nou egzekite kontra a. Epi se nou pral touche pi piti. Wi. Bon, nou pa touche menm alafen. Bon, natirèlman, 60 a 40 lan, se sa w te konprann? E sa m te konprann. Ah, ok. Ya. Men ki pa t sa ditou. Ou gentan, te gentan gen lòt planifikasyon ki fèt. Ya, Ramsès te vin di ke li p ap kapab konsa, Ramsès vin al travay nan Graph City. Kounye a, ret sèl mwen menm k ap chache atis yo, ki pral prete materyèl nan men Reginald Georges. epi k ap fè videyo a pa soti anyen tou. Epi, yon jou, m te esplike Reginald Georges sa, Reginald di, a, men, m gen yon gwoup fransè k ap antre la, k ap vin reyalize yon film, m ap rele w. Epi, lè yo vini, Reginald rele m vrèman. Reginald rele m, men l pa rele Motion City. Li rele Jonas Jean Guillaume. Paske si pou l rele Motion City, fò m ta ale avèk tout materyèl, kòmsi kamera, laptop, bagay Motion City yo. Yo vin rele Jonas Jean Guillaume. Li rele teknisyen an sèlman. Ya, teknisyen an sèlman. Lè m ale, m vin ap touche, m kwè m t ap touche, yo te ban m yon bèl djòb. M t ap touche 150 dola ameriken pa jou. Ayiti, alepòk, 150 dola ameriken. Se kèlke choz. Se kèlke choz. Kounye a vin gen pwoblèm pou kòb m ap touche a, lè m fè yon mwa nan yon travay m ap touche 150 dola ameriken pa jou, m fè 30 jou. Ou wè konbyen kòb m fè gason m? Epi, m vin achte bèl ti tenis mwen, bagay, kounye a m ap fè pwojè pou limyè m te konn al prete pou m pa prete ankò, men pou m te toujou nan Motion City. Men vin gen yon rayisman k vin pase, m pa konn kote l sòti. M vin achte yon tenis, epi m mete l bò, sou tèt klimatizè m pou tenis mwen pa sal, m ap jere tenis mwen. Men tout lè sa ou still toujou rete nan studio a? Kot gwo lolo a nan studio a. Epi m vin pèdi tenis lan pou 7 jou. Tout moun di m, a pa enkyete w, e moun k ap jwe avè w ki pran l yo wè w twò renmen tenis lan, yo pran l yo sere l. Epi m di ok, pa gen pwoblèm. Sou 7 jou won, m jwenn tenis lan. E sa k pral mete mak sa nan tèt mwen. M jwenn tenis lan, tout moun di m pa mete l. Yo di a pa mete l. Tenis lan pa ka fè 7 jou epi sou 7 jou ou jwenn li an pou mete l. M di m ap mete l, m p ap gen anyen. Paske m se yon nèg ki pozitif, m renmen, m kòmsi m. Ou renmen, ou renmen degaje, degaje sa k pozitif. Epi menm jou a m mete l, men m te jwenn yon spot piblisite pou m t al fè pou Wonmvye Labe. Avèk DJ Hat, avèk Oki James. Se alepòk Wonmvye Labe te fèk vini tou. Wi, egzakteman. Epi lè m fin fè spot piblisite a, men se toujou prete m t al prete materyèl kay Reginald Georges. On jou lendi, samdi dimanch m choute spot piblisite a, nan lendi 11 è, m al pot materyèl yo ale, a menm tenis lan nan pye m, e menm jou a ki te fè 7 jou. Ok, m mete l, epi a midi won devan Altagras, m te gentan achte yon ti pikòp, yon ti bagay, yon ti pikòp chak tanzantan, chak kote m prale a bouch mwen m al rale gaz pou m stat li. A midi won, m fè aksidan. 2 je m bouche. M santi 2 men ki bouche je m. M te gen 2 zanmi ansanm avè m ki se May Beats epi yon lòt kouzen m e yo ki te toujou ede m paske Ramsès te nan Graffiti. Epi a midi won, je m bouche, machin a chif, m ap kondi. M di mesye je m bouche, je m bouche, m santi e pa nèg yo bò kote m yo ki bouche je m, nèg yo pa fou. E men an dèyè chèz mwen an konsa, l bouche je m. M ap kondwi kounye a, m pa gen, m pa wè. Pa gen lòt objektif, ou konnen separatè lari a sou Dèlma. M vire machin nan ladan l wi. Epi m al frape, bow! Nan yon poto. Tout nanm mwen ale, epi m vin gen yon gwo tou nan tèt mwen. Nanm mwen retounen, ou konnen lè w pral fè aksidan jan nanm nan kite w. Epi lè nanm mwen vin retounen sou mwen, m wè, m wè san sou mwen. Men m wè 2 lòt nèg ki t avè m yo blese. M di, woy mesye men nou blese wi, ban m mennen nou lopital. M pran nèg yo, m kanpe yon kamyonèt. Chak machin m kanpe, yo pa vle kanpe. Men gen yon dènye kamyonèt ki resi kanpe, yon moto, li pran 2 nèg yo, l ale, yo kouri nan lapè ansanm avèk nèg yo. Mwen menm m poko ka ale. Alafen. Paske w poko rann kont. M pa konn si m blese monchè. M wè nèg yo k blese. Epi, m ap di, m ap kanpe, m ap di, e 2 moun gen k blese, m voye yo lopital, fò m al sipòte, fò m al sipòte yo. Epi chofè kamyonèt la di, O, ou gen gwosè tou sa nan tèt ou, ou pa kouri al lopital, ou di e 2 moun ou voye lopital. Epi misye kouri pran m li lage m nan lapè a. Lè l rive nan lapè a ansanm avè m, m endispoze. Paske m te gentan pèdi, wi, twòp san. On 16 desanm, wi. 16 desanm 2014. Ok. Epi lè m rive, y ap poze m kesyon, bagay, sa k fè sa rive. M di m pa konnen, m esplike istwa la jan l te ye a. M di se 2 men ki bouche zye m pandan m ap kondwi a, m pa konnen. E se pa moun ki te bò kote m yo k fè l. Ok. Yo vin pa kwè. Men se yon bagay, se yon bagay mistik li te ye. Wi, wi, depi w di tenis, 7 jou. 7 jou. Epi, m retire tenis lan depi lè a, yo tou mete l nan yon sachè, m pa sonje kisa yo te fè ansanm avè l. M pa konn kisa yo te fè ansanm avè l. Men apre sa, ou pa janm santi kenn pwoblèm ankò? Non, anyen ankò. Men kounye a, gon granmoun ki te vin nan lopital la ki te ban m yon prensip. Epi, ou konnen m tèlman gentan sipèsta tou, m ap fè videyo pou tout moun, fenk fè spot pou Rocky James. Lopital la chaje moun, yo vin wè m. E kòmsi se te yon prezidan ki fenk antre nan yon lopital. Lopital la, kounye a tout moun vin ap ban m konsèy, ap ban m konsèy. Anpil tan pa pase, epi m vin kòmanse ap fè plis pwojè, plis pwojè. M achte òdinatè, M achte, m potko ka achte kamera, ou konnen kamera te chè. Alepòk, li te 5D, Canon 5D ki t ap mennen. M achte yon òdinatè nan men yon zanmi, m kòmanse achte kèk ti limyè, kèk ti limyè, epi, men, lè ou konnen, lè w nan nivo sa, gen de seri kòb yo ba ou, si ou pral nan achte kamera, kòb la p ap rive. Si ou lwe kamera tou, w ap prèske pa ret kòb. Exactement. Gon zanmi ki te konn lwe m yon kamera, e mèt di 200 dola ameriken pa jou. Misye, oh, m fè anpil eksperyans a Jimmy yo, misye rele Jimmy tou. Ok, ok. Epi misye vin dèyè kamera a, on lè, m fè yon jou anplis, misye di fò w peye m. E m ret sèl 200 dola, m pa ka ba li l. M di misye m pa ka ba ou l non. M di misye m ap dwe w. Misye pa dakò, misye pete goumen avè m. Misye pete goumen avè m, li di ok, fò m peye, alafen m reziye m bay 100, m ba l 100 dola. E jodi an ou gen 4, 5 kamera. Ah, m tèlman gen kamera monchè. Wi. So, tout sa yo se leson, se de bagay m pase. E m vin jwenn yon videyo avèk Andy Blaze-One, m p ap janm bliye sa, an 2000, Blaze-One, 2014, misye, banm pran yon ti tan pou m salye misye. Misye se youn nan atis ki gen yon lit l ap mennen, m renmen l anpil anpil. M renmen pozisyon misye. Brother, jan de moun tankou nou yo, yo p ap konn enpòtans travay lan. Men focus. Blaze-One brother. M pa konnen w ni an pent, ni an penti, men m gade travay ou. M tande w anpil, sitou lè w fè kanaval ou. M renmen 2 dènye kanaval yo la, se bagay tèt chaje, se a felisite. E m felisite Mochann tou pou videyo. Se bagay tèt chaje. Brother, focus. Pandan tou fò m pran ti tan pou m salye Ziyen menm tou. Sa se yon konpayi la k chwazi abiye m. Ziyen menm ou menm ki bezwen bèl ti mayo konsa pou ou, pou mennaj ou, se antre an kontak avèk Ziyen menm monte Instagram, follow ZMM. Enben Ziyen menm pral fè mayo, mwen m renmen modèl mayo sa. Oh, byen rapid, Ziyen menm ou gentan jwenn kontra. Logo Motion City a. Ah, ou klè, klè. Ziyen menm ou tou jwenn yon kontra la, wi. E lè w fin jwenn kontra avèk Blaze One. Avèk Blaze One. M pa t menm rekonèt li, se nan telefòn. Epi li wè m fè yon videyo pou yon zanmi, epi l mande zanmi an telefòn mwen, nou pale. M di misye, ah, modèl videyo sa w ap bezwen an, nou pa ka fè l Ayiti non, e Sendomeng pou nou ta al fè l. Misye a Pari, epi mwen menm m Ayiti. E jodi a w ap konn sa Blaze One, m pa t gen kamera. M oblije tcheke menm zanmi sa ankò pou m lwe kamera, m te tou dwe l 100 dola. Malgre, malgre, ou fè sanwont, ou fè sanwont. Wi, m fè sanwont. Ah, m peze nen m. Malgre anpil moun ap di, ah, misye p ap ba ou l, li p ap ba ou l, li p ap ba ou l. M di, bon, fò w kwè. M just rele misye. Li di yon sèl bagay, m pa nwi pou m lwe w li, men fò w tou ban m 100 dola m nan. M di san pwoblèm. M pot 100 dola pou misye, m lwe kamera nan men l pou 2 jou. An total, m bay misye 500 dola nan kòb la. Pandan w pa konn konbyen tan w ap vin fè Sendomeng. Gason, m poko konnen. Men avantaj m te gen, m gen yon zanmi ki rele Wiz bò isi. Li di, a pa gen pwoblèm, w ap desann lakay mwen, m ap chache fanm pou ou, m ap ede w chache kay. Misye ede m vrèman. Paske li menm tou, se atis li ye, li te bezwen videyo. Sa vle di. Sa vle di, san dekoupe koze w, lè m fenk kwaze w lan, se lè w, se epòk sa w fenk vini tou. Ou kwè? Non, sa e 2000, 2014, pa l antre nan 2015. Ok, ok, ok. Wi. Epi misye di m vini, m desann lakay li vrèman. Epi lè Blaze One antre, m tou vin ret nan menm kay kote nou lwe pou nou fè videyo a. Misye ban m modèl la vrèman, nou fè yon bèl videyo. Videyo sa rele Ban m bri. Ou ka toujou tcheke l sou YouTube. Se Blaze One Ban m bri. E tou follow Blaze One, se sou chanèl YouTube Blaze One li ye? Yes. Li sou pa m nan, sou pa Blaze One. Ah ok, follow Blaze One, Instagram, tout kote. E se yon trè bèl atis, konsyan, angaje, sosyal. Yes. Blaze One respè. Yeah. Ann kontinye. Epi, lè m fin fè videyo Blaze One nan, se te siksè. Misye te renmen l anpil e anpil. E se premye videyo konpa m fè tou. Ok. Ou konnen depi w fè yon bon bagay, anpil moun ki nan menm bagay lan ap vin jwenn ou. Ok. A vle di tout moun ki nan konpa kòmanse vin jwenn mwen, m vin jwenn Trankil, m vin jwenn yon pakèt lòt. M vin ap fè videyo, m vin ap fè videyo, m vin ap pran nivo. But kounye a, sou istwa sa m pral tonbe a, li bèl anpil. E se istwa sa k pral fè, pral konstwi vrè Motion City ke m te vle a. Gon zanmi ki t ap travay ka Reginald Georges tou, li te pete diskisyon a Reginald Georges, Reginald Georges voye l ale. Misye pa t gen kamera, li pa t gen òdinatè, anyen. M vin achte kamera pa m kounya. M gen òdinatè, m menm gen dèlko. M ta al fè yon spot piblisite ansanm avèk Mathias. Epi pou Brico Local. Brico Local te fè m kado yon dèlko jis pou m te ka fè montaj la. Yon ti dèlko. Epi misye rele m nan telefòn, li di, a Jonas, m gen yon videyo. M gen yon zanmi, yon bon zanmi, ki mande m fè yon videyo la pou li, men misye p ap ban m kòb. E sa k fè m rele w, m di w, on sèvis, m ta renmen w al fè videyo ansanm avè m, prete m materyèl ou. On sèvis misye mande m. E m di misye pa gen pwoblèm. Li di ok, tèl dat, tèl dat, n ap monte Lemoncel pou n al fè videyo a. Epi, m di misye pa gen pwoblèm. M pran limyè m, m pran kamera m, tout bagay, m al fè videyo ansanm ak misye. Nou fè 2 jou tounaj. Nou fè on jou e Club Indigo, lè sa l potko Decameron, li te Club Indigo. Epi on jou Le Moncel. On jou Le Moncel. Nou fè 2 jou tounaj. Misye fè 2 jou ap fè montaj la, m ede l fè montaj la, tout bagay. Epi, lè videyo a fini, zanmi an rele m, li di m, a, devan lòt, devan atis la. Li di, monchè, pou sèvis ou rann nou, nou wont, nou pa gen mo pou n di w, nou gen 200 dola la, n ap fè w kado l. M di, monchè, m pa vle kòb non, paske, tande byen sa m ap di a wi, e m ap di l ak tout kè m, e m ap di bagay la m santi dlo anvi koule nan zye m. Misye di m, m ap ba w 200 dola sa, w a eskize nou anpil, but next time, w a jwenn plis kòb. M di, monchè, m pa vle kòb la non menn. Sa k fè m pa vle l, se paske misye se yon sèvis li te mande m. Paske yon jou m gen dwa bezwen sèvis misye tou. E misye se yon frè pou mwen. Si l ka tcheke m, li mande m yon sèvis, nenpòt jou m ka mande l yon sèvis tou. M di m p ap pran kòb la. Pa pran kòb la poko anyen non. Se nan sitiyasyon m ye m pa pran kòb la. Jou pou m te, m ap gad kamera a byen. Wè m pa menm gade w, m ap gad kamera a. Jou pou m te pran 200 dola sa m pa pran l lan. M pa t fè manje lakay mwen. E m te gentan gen madanm nan kay, m te gen yon bèl pitit fi nan kay. M pa pran 200 dola sa. Jou sa pou m te manje yon diri blanch lakay mwen, se Kasayòl, komedyen, ki te vin lakay mwen, ki te achte yon ti mamit diri, nou kolekte, kolekte, nou te fè manje pou nou te manje jou a. Jou a m pa pran 200 dola. Jis paske se yon sèvis misye te mande m. Misye di, Junior w ap tande la, anpil respè pou zanmi m. Misye di, kòm ou pa pran 200 dola a menn, m gen yon bagay m ap fè w kado. Misye di, ou gen paspò? M di, wi m gen paspò. Li di, ou konn abitye vwayaje? M di, sèl Sendomeng m ale yon sèl fwa. Epi m t ale Aruba ansanm avèk Wanito a Mikaèl tou. M di misye, m al Aruba, m ale Sendomeng. Misye di, gon bagay m ap fè w kado, ki plis ke kòb ou wè m t ap ba ou a. Misye di, nan 3 jou m ap voye dèyè paspò w nan men w, m ap met yon viza ameriken pou ou. Epi, m di w serye? Misye di w pa kwè? M poko kwè non. Kòmsi. Ou fè kò m ap fè chè de poul menm. Wi. Misye di m ap ba w yon viza ameriken. M di misye mèsi, pa gen danje. Misye ale, m al verifye paspò a. M al verifye l o. Wi. Mèt la m pral gen viza ameriken. Ou al gade èske ou pa ret 6 mwa, èske ou pa ret 6 mwa pou konnen si ou p ap gentan fon chap. Zanmi m, m ret 7 mwa sou paspò a. Ou konnen aprè 6 mwa l pa valide ankò. M ret 7 mwa. E m gen prèv la paspò yo la. Yeah, yeah. Epi nan 3 jou an, misye voye yon lòt moun kote m. Moun nan rele m nan telefòn, li di, ou lakay ou? M di, wi, m lakay mwen. Li di, e Junior voye m pran paspò nan men w. Li voye pran paspò a, epi li tou ban m yon lis. E pa bagay m ta sipoze di, m ap di l menm. Li tou ban m lis kesyon yo pral poze m anbasad la nèt. Tout bagay nèt. Tout sa m pa t genyen tou, misye fè tout pou mwen. San w pa rann kont, anyen. San yon goud, san anyen. 200 dola m pa t pran. Si m te pran 200 dola, m te fini. Tout bagay te fini. Mèsi, ok, tout bagay fini. Lajan ka fè anpil bagay, men moun ka fè plis bagay. E sa k fè wè. Se konn moun avan tout bagay. Se konn moun avan tout bagay. Misye fè tout papye pou mwen. Tout papye, tout papye ou konnen anbasad bezwen nèt. Li di m, ou pa gen tèl bagay, tèl bagay, ok, tèl bagay, nou pral, m pral, m ap pran tèl randevou, m pral pran l pou ou, m pral fè l, m pral fè l. Misye fè tout bagay mwen mwen. Pou m al anbasad la, misye vini, li sèvi kòm anbasadè anvan. Li poze m kesyon yo pou l wè kòman m ap reponn. Li ban m men ki ton y ap poze w yo, men ki ton w dwe reponn yo. Tout bagay nèt. Jou pou m al anbasad la, misye vini, li pran m nan machin pa l ankò, l al anbasad ansanm avè m. Epi m just sòti, m tèlman kontan, paske te gen 11 moun devan m, te gen 9 moun devan m, tande byen sa m pral di w la wi, te gen 9 moun devan m, m se dizyèm moun nan. 9 moun yo pran refi. M se dizyèm moun nan e mwen k jwenn viza. Tande wi, te gen 9 moun devan m, m se dizyèm nan. Papa m fè 9 pitit a on fi, m se dizyèm pitit ki fèt deyò a. Sèl mwen ki fèt deyò. Tande byen sa m di w, èske w konprann? Papa m fè 9 pitit a on fi marye, mwen se dizyèm pitit la ki fèt deyò a. E w se youn nan moun ki sibi anpil vye zak malonèt nan fanmi an. Mwen, mwen kwè mwen sibi plis. Lè ou konnen lè ou pi piti mèt la, tout pi gran gen pye sou ou. E jodi an se ou Bondye leve pi wo. Yeah, yeah, exactement. Bondye leve w an diyite. An diyite. Lè m ap soti deyò, M pran pòz mare figi m paske m wè moun ki pa jwenn yo, m wè kòman yo sòti. M pran pòz mare figi m pou m al kot Junior. Men kontantman an ap Nan kè w. Anvayi m. Ou pa vle kòmsi entimide lòt moun yo. Oh, wi. Mèt la viza 5 an. M pral Etazini, m pral. E pa ti bagay, man. So kounya lè m rive devan machin nan, m di blofè. Misye di blofè. Ou wè sa k anvi rive m la? Misye di blofè, m konnen w genyen li. M anbrase misye men, m di misye mèsi. E se sa k pral ban m yon lòt nivo devan fanmi m yo, ki te konn toujou ap di anpil bagay. Kounya la, lè m di, ah, m gen viza, m gen viza ameriken. Lè m fè premye pati m, m fè yon foto nan avyon, e lè sa m pral resi gen 50 like sou Facebook tou. Ok. Foto nan avyon, m ap vwayaje, m te vwayaje ansanm avèk Pasito. Kidonk kounye a na sispann jije lè yon atis fè foto nan avyon, fè foto nan èpòt. Yes. Paske piblik la bezwen sa. Wi, oh, nou bezwen sa. Nou bezwen sa. E lè sa, lè m fè foto nan avyon, pri m vin monte. Ok. Bon, m al Etazini, mèt la, kounye a m gen kamera nèf. E sa k fè m poko ka peye w la? Non, pa konsa, monchè. M poko ka peye mochann. Pri a vin monte, sa k fè pri a vin monte, se paske m fè yon lòt eksperyans, m vin al aprann plis tou. Ok. E m vin gen plis materyèl tou. Ok. M fè pi gwo frekantasyon tou. But, m konn plis bagay, m vin wè plis bagay tou. E kounye a, Jonas, sa k pral fè w kite Ayiti pou w vin viv Repiblik Dominikèn? E sa k pral fè m vin viv Repiblik Dominikèn, se paske premye fwa m vwayaje nan lavi m m al Nouyòk, tout fanmi m yo di m, frè m ak sè m yo, yo di se Sendomeng m ale. Yo di m pa gen viza vre. Paske ou konnen tout rèv anpil malere ki san objektif yo, depi w pati w tou rete. Yo toujou tankou fanmi m yo. Se te di kam nan ki. Yeah. Fanmi m yo te toujou di m, malere pa pati de fwa. Men nan tèt yo, yo menm, yo se malere, mwen m konnen m pa malere. Nòmal. Yeah. M pa malere. But, so, ou wè sa k nan tèt ou a, e li w ye. Nòmal. Sa k nan tèt ou a. Nòmal. Ou wè, lè m ap pati premye fwa, yo manke voye m tounen pou kisa? Paske m pa t konn adrès kote m ta prale a nan tèt mwen pou m di l an anglè. M pa t konn pale anglè, m pa t janm gen nan tèt mwen m t ap pati, m ta pral Nouyòk mèt la. Rapid vit, m rale telefòn mwen, m gentan aprann li m al sou Google, m tande jan Google di l, m di l an anglè tou mèt la, e bon m pase. Ou konprann? Sa k nan tèt ou a mèt la. E li menm li ye wi. Si w konnen ke jodi a ou di bon, m ap fè show sa, jan li ye a e konsa l ap rete, konsa l ap rete, li p ap fè yon pa non. Paske li pa t konsa. Ah monchè, li pa t konsa. Tankou ou di m yon bagay, yon bagay yè, bagay la tèlman rive sou mwen, bagay la tèlman rive sou mwen m ap repete l la jodi a. Ou wè tout sa ou vle fè, se kòmanse. Wi, kòmanse. Kòmanse. Kwè nan sa anpil. Ou wè depi ou pa kòmanse, pa gen moun k ap vin kòmanse avè w. Wi. Se ou pou kòmanse, epi pou tout moun vin jwenn ou. E m vle chak moun k ap gade m toujou konn sa. Nenpòt sa ou gen nan tèt ou pou fè. Si w vle moun vin jwenn ou nan wout, ou menm, fè yon premye pa. Yes. Ou pa bezwen konn kote w ap met pye w. Leve l, depoze l. Epi lanati ap pote moun pou ou. Ap pote moun pou ou. E kòman w viv eksperyans sa a? Eksperyans ou fè ap travay Ayiti, ap pwodui atis Ayiti, malgre w ap pwodui nan menm kominote ayisyèn nan la, an Repiblik Dominikèn, kòman w viv eksperyans sa a? E eksperyans la m p ap ba w manti, menm jan m toujou di l, menm lè m lòtbò, menm lè m Sendomeng, menm lè m Ayiti, pa gon peyi m pase nan 1, 2, 3, 4 peyi sa yo m fè, ki ke kòmsi m renmen lòt peyi yo ke li. Ayiti brother. Nenpòt jan, nenpòt jan, m malad. M konn Etazini m fè ti kè m pou 2 mwa, m fè 10 jou, m retounen. Nostalji, m anvi wè peyi m. E pa gon kote la, ou wè lakay mwen gen gwo drapo Ayiti m la wi. Wi, menm jan lakay mwen. Ah monchè. Wi m gen gwo drapo m. Tèlman m malad de peyi a. Ou wè tankou. E m ap gade tou pou opòtinite ou gen yon stil ap kouri yon machin a plak ayisyen. Egzakteman, a plak ayisyen m mèt la. Wi. M pral di yon bagay la jodi an, anpil ayisyen pa ta renmen tande, yo pa dakò l. Moun ou ye a toujou ret moun ou ye a nan tout peyi ou rive. Tout kote ou ye. Pa wont di w se ayisyen paske Socrate, nou ka pa gen sekirite. Nou gon bèl peyi. Nou gon bon peyi brother. Yo, tankou jan lòt zanmi an te di l la, pwoblèm nan se ayisyen. Pa li pa Ayiti. Li pa Ayiti. Pwoblèm nan se pa tè la, se moun k ap viv sou li yo. Mwen menm, pou wè tankou ou wè kanaval pase la, m pa fon, bon, ok, m fè on grenn videyo. Sèl videyo. Sèl Blayi One m fè. Lè m Ayiti, m konn fè 14 videyo, m konn refize wi. M pa fè sèlman videyo, m fè lighting sou cha tou. M konn fè lighting sou nenpòt 5, 6 cha. Ou wè aprè kanaval, e lopital m konn ale wi. Tèlman m travay, m pa janm dòmi non. Nèg yo mete m deyò nan peyi a menn. E m gen viza ameriken, m pa rete. M ap fè 14 videyo. Imajine w. Ok, ann pran yon ti, yon pri ki pa twò egzajere. Imajine w m ap fè 14 videyo, m ta di m ap fè l a 3000 dola. Yon egzanp. Ou wè konbyen kòb m fè la, zanmi m? M ap fè limyè sou nenpòt 5, 6 cha. Ok. Epi jounen jodi a, m fè yon grenn videyo, man. M fè yon grenn videyo. M anvi tounen nan peyi m. M anvi tou, m anvi peyi m chanje. M anvi, m anvi, bon, pa menm peyi m chanje non. M anvi moun ki ladan l yo chanje. M anvi gen sekirite. M anvi gen kouran 24 sou 24 menm jan genyen nan lòt peyi yo. Nan peyi vwazen an la k tou pre a. M anvi sa. Kote m te kòmanse a, m anvi fè yon bagay. M anvi fè yon bagay. M anvi viv, brother. M anvi viv nan peyi m. M anvi sa. M panse sa Jonas anvi a, gen anpil Ayisyen k ap viv deyò ki anvi l tou. Ebyen nou menm jodi an, e m vle chak moun konn sa tou. Chak moun k ap viv deyò, sitou nan dyaspora a, yo gen 10 moun, bon m pa di ki ka mache sou lòd yo non men si yo pale avè l, y ap konprann. Menm si se pa yon òganizasyon, men kòmanse kreye yon ti kominote. Di entèl, m ap sibvansyone w, ann fè tèl bagay. Men jan m toujou di l, m te, m souvan poste l. M gen anpil zanmi ki fasilite m bwè kleren. Si m ta bwè kleren jodi a, k ap ban m kleren chak jou. Men m poko janm jwenn yon zanmi ki di Socrate, si w pral etidye yon bagay, m ap sibvansyone w ladan l. Jodi a, kòb w ap voye bay entèl, swa pou l al fè krèy, pou l al fè yon lòt bagay, eseye ba li l, pandan w ap ba li avè l, pale avè l, oubyen sibvansyone l pou yon bagay k ap bon pou ou, k ap bon pou sosyete a. Yon bagay k ap rete. Men m redi l sa ankò. Kòb mwen fè estidyo m, kòb m achte kamera m nan, m te ka fè yon zanmi kado l pou l bwè kleren. M te ka bwè kleren avè l. Men non, m pa fè emisyon sa nan lide se moun ki pi rich yo k ap jwenn li. Si moun ki te gen yo se pou yo m t ap jwenn li, m t ap di betiz menm jan yon pakèt lòt moun di l, e se si ke m t ap gen anpil, m t ap gen anpil followers. M t ap gen anpil moun ki la chak jou depi l lage. M t ap gen anpil moun k ap tann li. Men pliske se pou ou m fè l, se pou m ede w a chanje, se pou m ba w yon direksyon m fè l, se poutèt sa menm, lè se 10 ou menm ki gade l, M kontan anpil. M kontan anpil. E Jonas, si gon konsèy men, aprè tout sa ou eksplike nan lavi w, si gon konsèy w ap bay chak jèn k ap vini, chak moun jodi an k ap dòmi kay moun oubyen yo ta met deyò nan lapli menm jan yo te mete w deyò, chak moun jodi an k ap k ap mache 20, 25 kilomèt pou al lekòl a pye yo pa gon moun ki pou sibvansyone yo, chak moun ki anvi antre nan yon domèn, se kisa l ap ye? Monchè sa m te ka di se fokis lekòl ou. Aprann paske si w pa konn li ou pa konn ekri ou pap ka aprann anyen k serye vre pou ta fè kòb oubyen pou ta rive nan objektif ou. Fokis avèk lekòl la. Aprann yon metye. Sispann rete sou sou responsablite moun. Sispann di a tèl moun ap voye yon bagay pou mwen m ap tann li. Sispann tann. Sispann tann. Se avanse. Avanse. Paske nan chita tann, ou pèdi twòp. Se menm jan avèk anpil paran ayisyen, yo tèlman konnen, a, entèl ap voye pran pitit mwen sou rezidans, yo pa met timoun nan lekòl. Rezidans lan pran twòp tan, rezidans lan fè 10, 15, 20 tan, timoun nan tou pa konn li. Li vin granmoun, li pa konn li. E lè w granmoun, gen de seri bagay ou p ap gen nan tèt ou pou al aprann ankò. Non, non. Pou al tounen lekòl. Chak laj gen yon bagay li mande w, gen yon bagay li egzije w nan lavi. Egzakteman. So, se avanse. Avanse. Menm jan ou menm ou te di m yè lan, se kòmanse. Wi, m kwè nan sa. Kòmanse. E tout moun ki pou rejwenn ou ap rejwenn ou nan wout. E sa. But mwen menm se yon moun, si m t ap di, m pa di tout non. Si m t ap di sa m pase la jounen jodi a, m t ap yon egzanp pou anpil, anpil. E m se yon egzanp pou anpil. M se yon egzanp pou tèt mwen. M se yon egzanp pou pitit mwen. M gen 2 bèl pitit. Ok. M se yon egzanp pou yo. Ou ka salye yo wi. Wi. Joana, m salye w cheri. Se yon fanm ke m renmen. M renmen karaktè Joana anpil. Yes. Joana ma chérie, bisous. So, m se yon egzanp pou fanmi m, frè m ak sè m yo tou. M se yon egzanp. E m se yon egzanp pou sosyete m. Mwen tankou tout anviwònman, tout kote m pase nèt, tout ti granmoun nèt se madanm mwen. Y ap kontan, y ap gade m la, yo kontan. Tout ti lepè se papa m, tout nèt. Non men sa k te fè m plezi paske lè m rive lakay ou pou premye fwa, se te m t al wè Matyas, paske se epòk yo te pike l. Depi lè m t al wè l, m te renmen modèl akèy ou te ban mwen an. Men se jan moun akeyi m, epi m tou ret konekte avè w depi lò, but mwen avè w m ka di nou kreye yon fanmi. Jan m toujou di l, se pa lè yon moun ba w manje non, li fè pou ou, se pa lè yon moun ba w 20, 30 dola ameriken, se pa lè moun peye kay pou dòmi. Men gen de modèl konsèy yon moun ka di w, Socrate, si w te fè sa nan plas sa, li t ap ba w sa, e se si ke li t ap itil ou. Pou mwen, se moun sa yo. Jan m toujou di l, lè m di yon moun bòs, se pa yon moun ki konn ban m kòb. Se swa m di l bòs nan domèn li, oubyen se yon moun k ap bòs mwen moralman. Se yon moun ki toujou ap kenbe m. But m panse ou menm jodi a ou bezwen yon bòs konsa. Ou bezwen yon moun ki pou ede w. Menm jan Jonas m ka di, se pa paske petèt m ka pi gran oubyen l pi gran pase m li pa ka papa m. Gen moun k ap pi piti pase w men gen de modèl bagay li viv, gen de direksyon l ka ba w, moun sa se yon papa pou ou. Men jan de moun sa yo se papa. Ou menm jodi an, ou k ap chwazi Jonas pou modèl ou. Se pa paske l p ap ekspoze yon bèl tenis, yon bèl mayo malgre l genyen l, men chwazi yon moun ki gon kote l soti e ki gon kote l rive pou modèl ou. Modèl la se pa sa w ap ekspoze a, men se kisa w vle ye, aprè konbyen tan, ki kote w prale, ki kote w soti. Jan m toujou di l, yon pwostitiye ka pale de vijinite, men yon fanm vyèj pa ka pale de pwostitisyon. Kidonk, gen bagay pou konnen se sèlman Jonas ki ka di w li. Gen bagay pou konnen se sèlman mwen menm ki ka di w li. Menm jan gen bagay pou m konnen tou, se sèl ou menm ki ka di l. Ann pataje, ann like, ann kòmante, ann abòne avèk chanèl la. Motion City, si w gen yon dènye bagay ou t ap di pou fini ribrik lan, se kisa l t ap ye? Bon, E ret focus, kòmanse. Abòne e follow Motion City tout kote, Facebook, YouTube, Instagram, Motion City. Epi gon pakèt bagay ki pral vin la, Motion City sot ap pale m de yon pwojè an koulis, mwen menm m di nou sa. Motion City gon film li pral soti la e Netflix ap gen chans pou l pran n nan men l. Gen anpil casting ki pral fèt, ou menm kòmanse prepare w, kòmanse met bèt ou sou ou, paske son film k ap fèt an fransè, kòmanse kraze bèt ou pou w ka gen chans pou patisipe. Paske lè l ap fèt lan, Motion City ap gen plato sa pou l vin pale de li e pou l ba w dat menm tou n ap m ap pataje tout kote n ap gen chans pou n wè tout bagay epi lè sa n ap ka vin patisipe. Si w gen yon nimewo w ap bay pou yo kontakte biznis lan Motion City se se ki nimewo l ap ye? E pou apèl se 829 985 550 1550. M ap repran l 829 995 1550. Epi tout lòt kote yo se Motion City. Wi Motion City Haiti. Ok Motion City Haiti. Twitter e Instagram se Motion City Haiti. Sou Facebook se Jonas Jean Guillaume. Ok, Jonas Jean Guillaume. Dezyèm nimewo a se nimewo m pa janm nan whatever kote m pase li m toujou genyen. 46 00 24 65. Sa m marye avè l e kè m. Ok. 46 00 24 65. Ekri m, rele m nenpòt lè. Depi pou nou pale biznis, pou ban m konsèy. So m son moun ki renmen konsèy anpil. But m disponib. Se te yon ti tan nan tan w jodi an avèk Jonas Guillaume nan yon ti tan nan tan w kay Socrate ankò. Rele m Ra, n ap kwaze pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan n bèl jodi. Rèd rèd.